Ke nou menm, bò kote pa nou, Pati Demokratik Dentegrasyon Ayisyèn, PADENA, nou an opozisyon pa rapò avèk pozisyon CARICOM pran, ap kote pou l anvizaje e antame yon lòt, e m ta di, round de negosyasyon, kote ke se avèk menm aktè, e menm aktè ki te fòme CPT a, menm pati politik yo, menm pèsonalite yo, ki echwe yo. Wè, e ki ban nou sa nou genyen anndan peyi a la, se li avè l, CARICOM, se avèk mesye sa yo, CARICOM chwazi yon lòt fwa pou li chita. Pandansetan, gen lòt aktè politik, gen lòt pati politik k ap goumen anndan peyi an, alò ke yo pa janm fè yo siy, yo pa janm tande vwa moun sa yo. Èske w konprann ki de lòt kote de la baryè, sa vle di ke ki pa wè bagay la menm jan avèk e mesye ki te toujou lan akò, lan gouvènman Ariel, e CPT, wè, Conille, e pou rive a Fils-Aimé la. Donk, e a tit d'egzanp, nou genyen le PADENA, ou konprann, e ki PADENA, e ki pa t janm adere avèk mesye sa yo, ki pa t janm wè, e ki pa t janm apreyande sitiyasyon an de la menm manyè, e ki te toujou wè bagay la, e rezolisyon kriz la, li te toujou dwe pase pa atik 149 konstitisyon peyi a, e atik, e vèsyon kreyòl ki non amande a. Donk, kote nou te dwe gen yon prezidan, kote ou t ap chwazi youn nan jij ki te byen nonmen, epi yon premye minis, chwazi yon moun nan sosyete sivil la ki enspire konfyans, e ke pou te monte yon gouvènman, e m ta di, de konsensis. Ou konprann, ki t ap andose, ki t ap gen responsabilite pou fè eleksyon, ki t ap gen responsabilite, premyèman, m ta di, vini jere kesyon ensekirite a ki anndan peyi an, se sa, e youn, se sa ki primòdyal la, apre sa, prepare eleksyon. Donk, ou wè ke e pa t sa nèg yo te fè, yo al nan CPT, kominote entènasyonal la, atravè CARICOM, se sa yo te fè, men jodi a ankò, e se nèg yo soti pou fè menm bagay la. Donk, nou menm, nou voye sinyal la klè, nou voye yon apèl e bay popilasyon an, kote ke nou di yo, nou pa ka aksepte bagay sa a. Kounye a, fò nou mobilize, paske nou pou kont mwayen ke CARICOM chwazi pou ke yo menm, pou yo ta chanje CPT a, paske menm yo menm, yo wè ke mesye yo echwe. E plis pase 14 mwa depi mesye dam sa yo, yo nan tèt peyi a, e kidonk relanse kesyon negosyasyon avèk menm aktè ki te mete pouvwa sa nan tèt peyi a, kidonk ou pa espere sa ka pote anyen kòm solisyon nan kriz ke peyi a li menm l ap fè fas la. Men se aberan, se aberan. Donk nou menm, nou menm kòm politisyen, nou menm k ap fè politik anndan peyi a, e nou di ke n ap fè politik sou baz de chanjman. E se sa k fè ke nou toujou di faudrait-il bien qu'il y ait un certain distinguo ant mesye tradisyonèl yo, mesye k ap chèche pouvwa, k ap chèche iminite, fòk yo la toutan, e ke nou wè nèg yo pa pote anyen, nèg yo pa remèt anyen an tèm de rezilta. Donk nou menm k ap fè politik sou baz de chanjman, ki ofri tèt nou an olokos, ki gen espri de sakrifis, espri dangajman, kote nou di ke nou vle ke patisipe nan afè piblik peyi a, kote ke nou menm nou di ke pou nou ka pote yon minimòm de chanjman. Alò, lè nou di minimòm de chanjman pou être sage, paske nou pa di nou gen yon bagèt majik kote ke a 100 pou 100 nou pral chanje tout bagay yo, men kanmenm, e a un niveau, à un certain niveau, e si nou, lè nou okipe yon pozisyon kote nou ye a, fòk nou fè yon bagay pou ke popilasyon an wè ke gen de moun ki gen sans de responsabilite, ki gen sans de chèf deta vrèman. Donk, nou pa t ap janm ka dakò ke se menm mesye sa yo ke CARICOM chwazi chita avè yo. Epi n ap di ke nou menm, n ap antisipe pou nou di bò kote pa nou, le Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne, e ke nou p ap rekonèt okenn gouvènman ki soti lan negosyasyon avèk mesye sa yo, si se menm yo, si se menm yo menm lan, ou konprann, ki pral konstitiye yon lòt gouvènman. Mwen nan nòt ou pibliye a, ou di pou rezoud kriz la. Alo? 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 Wi, nan nòt Wi, je suis là. Wi, nan nòt PADENA pibliye a, m wè nou di ke pou rezoud kriz la, li nesesè pou gen yon nouvo apwòch ak yon lòt vizyon pou retire popilasyon an nan kalamite ke li ye jodi a. Nou vle di kisa? Donk, definitivman, e nouvèl negosyasyon yo dwe pase pa yon seri de lòt lidè politik, yon seri de lòt pati politik, ki pa t nan monte gouvènman CPT a. Ou konprann, m pa bezwen pral fè, e m pral pwente du doigt okenn pati politik oswa pèsonalite, paske m kwè ke nou tout konnen l, ki pati politik, ki 9 manm sa yo, ki pati politik ki voye yo, pati politik e alye. Mwen, se pa mwen, Jean Daniel Chouard, ou di mwen lekip du PADENA, ki pral di, men ki moun, m kwè nou tout konnen l, sosyete a konnen l, popilasyon konnen l, majorite moun konnen li. Donk, moun sa yo, yo pa kapab fè pati de nouvèl, m ta di, de nouvèl negosyasyon ki lanse yo, e nan kad pou yo ranplase CPT a la ki echwe. Kidonk, nou menm nan PADENA, e nou klè, kidonk, altènativ la, se Lakou de kasasyon. Alo? Toujou di li, menm lè ou konnen, wi, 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 kòm nou te nou menm, se sa, nou te toujou t ap fè pledwaye pou sa. Nou pa t janm di pou te al okenn lòt kote. E se sa k fè ke nou menm, PADENA, nou di faudrait-il bien ke nou fè yon diferans, paske, pa egzanp, aprè, menm avan l'assassinat du président Jovenel Moïse, lè nou t ap di ke manda l te fini, nou te toujou nan lari an, avèk yon ansanm de moun, nou te toujou nan mobilizasyon. Ok, pou prezidan Jovenel te remèt pouvwa a 7 fevriye, li pa t janm vle fè sa. Men finalman, malerezman, yo vin asasine misye. Men aprè lasasina du président Jovenel Moïse, l'objectif a été le même, ou konprann? Nou pa t janm chanje de pozisyon. Pozisyon PADENA, se te ke, se ke yo te ale nan kou kasasyon, yo te pran jij ki te pi ansyen an, youn nan jij ki te byen nonmen, ou konprann? Epi jan m di a, yo monte yon gouvènman de consensus, ou konprann? Yo ale nan sosyete sivil la, yo chwazi yon moun ki kòmsi popilasyon an te ka fè plizoumwen konfyans, e ke nou te monte yon gouvènman, men ou wè ke se pa sa yo te fè, mesye SDP yo, plis yon seri de lòt mesye SDP yo ki te nan lari a tou, ou konprann, nou konn ki moun yo ye ankò yon fwa, e ki te nan lari a, ki t ap mande chanjman, ki t ap mande gouvènman, m ta di kòmsa, e ki t ap mande yon gouvènman e koupe fache, men sa yo ban nou, ou konprann, se y al chita negosye avèk ekip Ariel la, ekip Jovenel la, gen lòt pati politik ki te ladan l tou, e pou yo te ban gouvènman Ariel. Epi aprè kwa, nou vin gen CPT, nou gen CONI, e nou genyen Fils-Aimé kounye a. Men le PADENA, nou pa t janm entegre tip de gouvènman konsa, nou pa t janm patisipe nan gouvènman konsa. Se sa k fè nou menm nou te fè soti ke nou vin avèk yon altènativ ki se pyonye pou kou kasasyon. Sa vle di pyonye pou kou kasasyon, sa vle di ke se ansanm de pati politik, òganizasyon ki nan sosyete sivil la, ki te toujou t ap fè pledwaye, ki te toujou konnen ke se kou kasasyon ki te solisyon an e ke ki te toujou pran pozisyon pou li e ki pa t al nan gouvènman ki siksede Jovenel yo pou rive jodi a. Donk, m kwè ke se sa l ye. M kwè ke se moun sa yo jodi a la, lidè politik sa yo, pèsonalite yo, e pati politik sa yo, se avè yo, m kwè ke pou CARICOM e kominote entènasyonal la, si yo gen yon negosyasyon, si gen yon pale pou fèt, se avè yo pou yo pale. Yo pa ka pale avèk menm moun yo, alò ke ki pa pote okenn rezilta, e ke se moun sa yo ki te fòme gouvènman an deja. Se menm moun sa yo ki anndan gouvènman an.